Menm se de sa m vle pale e de sa m vle mwen menm vle pran Pòtoprens. Donk mwen, jan w wè m te pale sou Babekyou klè, mwen di men kisa m konprann e sa m di. Ban m di w dènyè grenn bagay ki klè. E sa m di avèk. Men politik pa m lan mwen menm. Ou konn sa k politik pa m lan? Ke sa fè m mal jan mwen pran prizon an, ke fraz enbesil bagay la vin pi de mechanste. Se vrèman pa la Se son, mwen, pou mwen menm, prizon an se politik ki mete l. Deklarasyon pa m nan, deklarasyon pa m nan klè. Mechanste. Atann, non, men. Bon, gen Kalmati, mesye Lamò tou, gen plizyè non nan prizon. E pa li menm sèlman. Fò lage nou tout. Non, tande, tande. Mwen menm m son yonn. Akò, akò a. Ala m pa yon prizonye tou. Tann mwen, monchè, ban m yon ti chans. Akò a klèman di amnisti jeneral. Pa gen prizon pou pèsonn moun. Pèsonn moun. Pa gen prizon pou yo. E poutèt sa menm. Pa gen pou yo. N ap kòmanse nan paj a zewo. Nou pa prizonye la. Yo si yon tablo, nou kòmanse a zewo. Menm jan Boulos, Akra, Brandt, Bidjo e Madsen, yo menm ki genyen tout Mouskoso, Carl Brown, ki gen tout richès nasyonal peyi a nan men yo a. E se yo menm ki enpòte zam, e pa ou menm Lanmò 100 jou. E ou menm ki enpòte zam, se ou k konn vwayaje, se ou ki enpòte bal. Yo menm ki genyen tout estrikti sa nan men yo, klèman, y ap gen amnisti pou yo. Ou menm, pa ka gen, pa gen amnisti menm pou yon, pou tout prizonye, paske tout moun se politik yo t ap fè. Tout moun se politik. Ke nèg yo arete pou yon rejim bannann nan, raple w, yo arete l pou yon rejim bannann, yo fout li nan prizon. Men yo menm, lè yo te pote kòb pou pitit la al lekòl, nèg te vòlè kòb la wi, yo vòlè kòb lekòl, yo vòlè kòb lopital, yo vòlè kòb wout, yo vòlè tout kòb, yo pa kite anyen pou pèp la. Nou ap soti a yon baz zewo. Amnisti a dabò, li pou Bill Clinton, Lanmò 100 jou. Amnisti a pou Bill Clinton ki vòlè kòb CIRH la, ki vòlè kòb Petro Caribe a. Ou dakò? Ki pa kite anyen al jwenn non, li pou li. Donk amnisti a pou tout. Klèman, Joe Biden avèk tout ekip li yo, demokrat ki vòlè peyi sa. Bon, men mwen klè, si e pe sa se blag li ye, e blag li ye. Si se blag li ye, e blag li ye. Sa, blagè nou pral deklare a, klè, m pa pè Joe Biden, ou panse m ta vin la, m pote tèt mwen vini? Non, e paske m pa konsidere w kòm dyab. E yo k di w se dyab, mwen m konnen se moun ke w ye. Ou tande, e yo k ap di se dyab, mwen m konnen se, e sa k fè m vin la. Sa, batay sa, se kont Joe Biden l ap fèt. L ap fèt kont Kanada, Frans, Itali, l ap fèt kont Almay, ki mete tèt yo nan yon bagay salopri, ki rele Core Group, pou yo vòlè tout lajan peyi a. Mwen menm, klèman m di, peyi a ap gen lapè e nou pral rekonsilye ak nou menm. Se sa k fè m ap mande tout moun ki anndan peyi a, Ayisyen ki isit e Ayisyen k aletranje, se fòs nou pral mete, nou pral kanpe anfas. Chen chèf la achte an bèt. Yes. Yes, Türkiye kargo, Amerika. İzo koli. İzo koli, Amerika. Yeah, yeah. Teslimat. Avant les histoires de colis pour mon ami Iso, voilà, pour l'Haïti. Toutes ces histoires-là vont partir pour Haïti, pour mon ami Iso. On est ensemble, les Iso. Bientôt, là, ces histoires seront déjà là. Dans 2, 3 jours, tu auras tes histoires. On est ensemble. Les trucs sont là. Les trucs sont là, Iso, tu vois. C'est trop cool déjà. Dans 2, 3 jours, tu auras les colis là en Haïti. Donc, on est ensemble, quoi, Iso. Cool. Izo, atis mafya peyi a. Ay chèn e lò e dyaman, dyaman. Ti bagay ki klere dyaman wi. A pa gen fake. Yo voye l mwen la. Fanmi m voye l pou mwen la. Sot nan peyi blan bagay sesi sela. Yo pa vle ban m pri l non. Yo di si yo ban m pri l, m pral fè djòlè, yo pral touye m. E yo pral dèyè touye m la pou yo pran l la. Ay la, jan lapolis yo la. Nouvo cha yo la. Nouvo cha yo la, yo vin nan kwen an la. Yo pat konn vini. Depi lè yo tande m gen chèn nan, gon cha k fè 7 vwayaj devan vilaj la. Sa vle di l bezwen rich. Nèg yo bezwen rich, yo vin tcheke chèn nòm. Wè Izo vil, Izo 5 segonn. Dyaman. E pa gen fake. E pa ti bagay Ayiti, Ayiti bagay sesi sela.